Pandan fanatik yo ap enjoy Dora la nan pwojeksyon an, nou gen privilèj pou nou fè yon ti pale ansanm avèk youn nan aktè anndan pwojè sa ki se Cyber. Cyber, sa k ap fèt, kòman nèg ye? Nèg anfòm, nèg anfòm, ben ou menm, sa k ap fèt? Tout bagay ok. Cyber, nou nan pwojeksyon Dora Face à la haine, yon pwojè ki te kòmanse sou YouTube, fanatik yo te kòmanse sipòte nou, nou pase sou yon platfòm, jodi a se pwojeksyon. Kisa sa li menm li vle di pou ou, pou karyè w antanke yon aktè? Bon, li vle di yon pakèt bagay pou mwen, paske se premye fwa n ap fè yon pwojè kote ke ki sou yon sit, ki sou yon sit, epi ki ap fè pwojeksyon, se premye fwa, e m vrèman santi m satisfè, se yon kontantman pou mwen e pou staff mwen, sa vrèman fè n plezi. Ok, kòman w wè w nan pwojè sa? Pwojè, ou se yon aktè, ou ekri tou, ou gen yon bon ti tan ansanm avèk pwodiksyon sa. Kòman w wè w nan pwojè sa pa rapò avèk lòt yo? Donk, pwojè sa se yon pwojè ki difisil, ki pa menm avèk presedan yo, eskize m, e kote ke m entèprete yon lòt wòl, yon lòt pèsonaj ke fanatik yo pa abitye wè m ladan l. Ou konprann? E sensèman, Dora face à la haine, se yon pwojè ki te vrèman, vrèman difisil pou mwen. Paske m te oblije ap fè repetisyon jis pou m ka entèprete wòl la. M te santi m plis alèz nan Conséquences du mensonge. Paske m te nan eleman m, m t ap entèprete wòl ke m renmen an, pèsonaj ke m renmen an. Ok. E kisa sa li menm li vle di? Èske fanatik yo pral jwenn yon Cyber ki pral eseye plis vann tèt li nan lòt wòl oubyen w ap retounen nan wòl ke w te plis alèz ladan yo? Bon, mwen, kote w alèz la, se la w rete, ou konprann? E mwen, m se mon pòt, m ap toujou ret nan mon pòt mwen. Paske nou konnen l deja, kote w alèz la, se la pou w rete. Ou konprann? Se pa al entèprete yon wòl ki vrèman difisil, ki pral fè w ke w aktè, paske gen anpil aktè ki entèprete wòl ke mwen entèprete yo, ki rive, ki fè karyè. Ou konprann? Se konsa m te kòmanse karyè m, m ap still kenbe wòl ke m te abitye entèprete yo. Malgre, m kapab di pwojeksyon an anonse kòmsi pa gen tan, nou wè yon pakèt moun deplase, kisa sa li menm li vle di pou ou? Bon, sa vle di yon pakèt bagay, paske sa pwouve ke nou ka fè yon pakèt bagay. Sa vle di, si se te yon pwojeksyon ki te prepare yon mwa davans, 2 mwa davans, nou wè kòman sa t ap ye. A tout lapli a t ap tonbe, e moun yo still ret la, tèlman yo te swaf pwojè a. Ou konprann? Si nou te planifye sa pi byen, ki ap sa yon pwochèn fwa. Paske n ap pran tan nou pou n analize l, pou n prepare tout bagay. Ok, se yon kontantman pou m wè ke tout moun sa yo reyini k ap enjoy avèk atis yo, sa vrèman fè m plezi. Ok, mèsi bokou Cyber. M pa konnen si w gen yon mo pou fanatik yo ki deplase, lòt moun ki te gen chans achte pwojè a. Bon, m ap di nou mèsi, m ap di nou kontinye pou sipòte Team FF, sipòte sinema. Paske se avèk sinema a ke ou kapab ede nou. Se atravè de sa, pwojeksyon, lè w achte sou sit la, ou ede staff la. Ou ede nou anpil, anpil. Kontinye pataje l. Ou menm ki poko gade pwojè a, fon fason gade l, paske gen bagay ladan l. Mèsi bokou Cyber, e m swete nou siksè, e kontinye. Ok frè m. Vwala guys, nou te gen chans fè yon ti pale ansanm avèk Cyber. Jan m te di l, n ap kontinye pale ansanm avèk lòt aktè, sipòtè, tout.